Mwen te fè yon kout pye nan komin Damari. Mwen t al fè yon ti travay pou yon pakèt zanmi m. Monchè, sa te pral rive, medam nan di mesye, Ayiti kou aletranje. Ebyen, m te pral tonbe sou yon ekip moun ki te pral fè m kado yon djaka pou m te fin mete mi lè m rive lakay mwen pou m te viv yon esperyans. Ebyen, an nou dekouvri avè m, paske la, yo te di m depi l kòmanse bay ti sant, depi l kòmanse mou, konnen se mi li mi. Ebyen la, m fann li la, pandan m ap di nou pataje ti videyo sa a. Sa rele djaka. Djaka, pou mwen menm, m te kapab di, li bon pou yon pakèt bagay. Paske gen de bagay anndan peyi sa a, n ap swiv, nou pa konnen ki gen dwa bon pou yon pakèt maladi ke nou pa menm panse. Ebyen, jan n ap swiv la, se konsa mwen fann djaka mwen. Pandan mwen fann djaka mwen, dabò m ap kòmanse retire ti grenn yo. E se ti espas anndan ki bon pou moun manje. E l gen yon ti frèz anvan pou moun retire pou kapab jwenn vrèman sa ou sipoze manje a. Lakay nou nan Grandans, nou gen yon pakèt opòtinite ke nou menm nou genyen pou nou te kapab vann ansanm avèk lòt depatman yo, avèk lòt peyi osi. Men, nou gen kèk blokaj ki pèmèt ke nou pa ka vann fri sa yo. Wè, jan n ap gade la, djaka, sa vle di se konsa. Mwen fann li, mwen fann li plizyè moso. San ke mwen menm mwen pa konnen dirèkteman kòman pou l fann ak kòman pou l pa fann. Men m di kanmenm, ban m eseye fann li konsa. Paske m di, si m se pitit Grandans, m pa ka pa konn kòman yon bagay fann. Ou wè la, mwen fann li, e m rale manchèt mwen, m fann li, sa se nan yon espas e tou pre lakay mwen, m pran l, epi m te di ban m tou fè nou viv ti imaj sa a avèk ti videyo sa a ke mwen menm mwen fè, pandan m ap pwofite salye chak grenn zanmi ki te sipòte nou nan vwayaj nou nan komin Damari. Pandan n ap pwofite tou tan nou pou nou salye ti zanmi nou ki Kanada, e Charles, e ki te rann posiblite pou nou te rantre Damari. Ok, jan n ap gade la, nou wè plizyè moun mete men pou y ap gade ki kalite valè bagay sa a genyen, ki gou li genyen. Wè, wè la, tout moun ap gade. Peyi a se yon peyi ki bèl, an menm tan tou, nou gen yon pakèt bagay ki bon tou. Byen petèt pou tèl maladi, mwen menm, ban m di ke m pa esperimante nan domèn medikal la. Men sa petèt arive. Sa w ap gade la ki se djaka, li bon pou yon pakèt maladi. Antouka, mezanmi, se te ti videyo sa mwen te pote pou nou. Mèsi.